Kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi ankò mwen pote yon lòt videyo pou nou. Jan nou ka remake nan kòmansman videyo a, sa se diri ke m te prepare. Nou ka remake ke vyann mwen, mwen te gentan tranpe li. La, se kawòt yo, sa mwen pral mete nan manje a ke mwen pral netwaye. Nou ka remake jan mwen ap pran tan mwen pou mwen netwaye kawòt mwen, ok. Kawòt la se pa yon kawòt ki vrèman fre, kidonk mwen pa t rape li, mwen te eseye fè l avèk yon kouto ki gen ti dan piti. Konsa mwen t ap netwaye kawòt mwen. Lè mwen fin netwaye kawòt mwen, kidonk tout kawòt sa mwen p ap mete yo, ok. Mwen pral netwaye bwokoli mwen. Bwokoli se yon bagay ke mwen renmen anpil. M pa t konn itilize li lè m te lakay mwen. Men pandan m vin isi an, mwen vin rankontre ansanm avèk li, mwen vin renmen manje li, ok. Tankou mwen itilize li tankou yon legim nòmal lè m ap fè manje. Menm lòske m ap mete lòt legim, men mwen itilize bwokoli an tou nan sa m ap itilize, ok. Donk nou ka remake m ap netwaye kawòt mwen. M ap byen pran san mwen pou mwen netwaye li. Apre sa mwen pral rantre nan bwokoli a. Bwokoli a ki ap pran m plis tan ke kawòt la. Paske se yon legim pa anndan li e renmen gen ti vè. Kidonk ou gen dwa gade l lè w pa wè li gen anyen, men lè w ouvè li ou byen gade ou wè anndan li gen ti bèt. Konsa tou anndan l, ou gen dwa pa jwenn bèt la men ou jwenn pati anndan li ki gentan nwa, ki gentan gate. Se sa k fè lè mwen ap manje li, mwen pran tan mwen. Sa nou ka remake la mwen jwenn yon pati ladan l ki gate, m ap retire li. Lè mwen ap manje li, mwen pran san mwen, mwen pran tan mwen, mwen netwaye li byen. E lè m fin netwaye li konsa, mwen lave li. Mwen lave li nan dlo mwen ap lave li a, mwen asire m dlo sa, m mete yon ti tèk klowòks tou piti. Epi m kite l fè yon ti tan nan dlo a, sekwe l nan dlo a pou anvan mwen itilize li. Nou ka remake mwen ap byen pran san mwen la pou mwen gade bwokoli a paske se yon bagay ki frajil, se yon bagay ki renmen gen bèt pa anndan li. Kidonk mwen pran le swen lè m ap, lè m pral kuit li pou mwen netwaye li byen netwaye. Nou ka remake m ap ouvè ti pati piti yo pou mwen gade si pa gen kèk bagay ki kache anndan li. Ok, avan mwen mete li nan dlo pou mwen lave li, mwen asire, mwen fann yo piti paske se pa konsa mwen pral manje l, se tankou legim mwen pral itilize li, li pral kraze. Nou ka remake la, vyann nan te gentan ap swe. Vyann mwen ap swe e nou pa okipe nou de chodyè m. Vyann mwen ap swe la, m te gentan pral prepare diri mwen. M fin mete ti pwa m ap mete a ki pa, e ki se ti pwa sa a. Epi m ap mete kawòt yo, m ap mete bwokoli an, mwen pral toufe yo ansanm pou yo swe jan nou renmen di lakay nou an, ok. M ap mete tout swe ansanm. Kidonk, lè m fin mete yo la, m pral kouvri yo, ok. M pral kouvri yo pou yo ka pran yon ti chalè anvan mwen mete lòt bagay nan chodyè a, ok. Mwen ap fè yon ti brase l. Mwen ap fè yon ti brase la. E apre sa, mwen pral kouvri chodyè mwen pou mwen kite li pran yon bon chalè anvan mwen mete kokoye avèk lòt bagay mwen ap mete yo. Ok. E m kouvri li la. E talè, mwen pral retire li pou mwen mete lòt bagay yo ladan. La nou ka remake m ap mete kokoye mwen. Byen mete. E pi, lè m fin mete kokoye mwen ankò, mwen pral mete li kouvri li. M ap kouvri li pou li ka pran yon ti chalè ankò. Ok, la m te gentan fin kouvri li. Kounye a m pral mete epis. Sa se epis m gen ki tou prepare. Mwen ap mete epis mwen ladan li pou mwen toufe li ankò. M ap mete epis, m ap mete sèl, m ap mete tout sa m gen pou m mete. Apre sa, lè mwen fin kouvri li, lè l fin pran ti chalè, mwen pral mete kantite dlo m ap mete a. Kidonk, diri sa m ap fè a, se pa yon diri mwen pral kuit pou mwen manje avèk sòs. Men pito se yon diri m ap kuit. Apre sa, vyann nan mwen pral vide li sou diri an pou yo fin prepare ansanm. Ok. La, mwen mete sèl, mwen pral mete magi. Nou konnen kòman bagay la ye. M ap mete tout sa pou mwen mete, tout engredyan. Apre sa, pou mwen ka fè sa pou mwen fè. E la, ya nou ka remake byen, m ap mete magi mwen, ok. Apre sa, mwen pral fè yon ti toufe li. Apre sa, m ap mete dlo mwen gen pou mwen mete ladan lan, pou mwen ka fè diri an. Kidonk, nan diri sa, mwen p ap mete anpil dlo. Jan mwen di nou, mwen p ap mete kantite dlo m ta sipoze mete a, paske vyann nan pral fin kuit li, ok. La nou wè mwen detoufe li, mwen pral mete dlo, apre sa pou mwen, lè dlo m bouyi, lè dlo m bouyi, apre sa pou mwen mete diri an, ok. La, n ap swiv kijan sa ye ansanm avèk mwen, ok. La, m ap mete dlo m te gen nan pwa a, apre sa pou m mete dlo. nòmal pou mwen kuit diri an, ok. La m ap mete yon ti bè, lè m fin mete bè mwen, nou remake mwen gentan ap mete diri mwen. Wè, nou ka remake jan diri an rete nan dlo an, kidonk li pa gen anpil dlo. Pa gen anpil dlo nan diri an. Mwen pral kouvri diri an pou l ka seche ak dlo ki ladan l lan. Lè l fin seche avèk dlo ki ladan l lan, pou mwen menm mwen ka vide vyann nan. Nou ka remake la l gentan seche. Li pa kuit, ok? Li pa kuit, jan moun yo konn di a, li pa menm, m wè mo a lou jan nou renmen di l lakay nou lè manje a prèske kuit lan. Ok, kounye a mwen pral vide vyann nan. Mwen te konn wè anpil moun ap fè manje sa konsa, m te konn di m anvi manje l konsa tou, epi m te deside fè l, ok? La, m fin vide vyann nan, mwen pral melanje l. Nou ka remake vyann nan gentan chanje koulè manje a, ok? E se vyann nan ki vin ba l koulè, e bèl koulè sa nou wè li genyen nan kòmansman videyo a, kidonk se pa anyen, se pa diri an, se pa anyen m met ladan l, men se vyann nan pito. Se avèk sa m te tranpe vyann nan ki ba l koulè sa. Nou ka remake, ok, nou zoome videyo a, ou ka remake jan diri an ye. Kounye a nou pral toufe li, ok? N ap toufe li pou nou jwenn rezilta, ok? Vwala, men kijan diri a prezante lè diri nou fin kuit. Nou ka remake vyann nan nan diri a, anyen pa pèdi. Kidonk, e ti dlo ki te sye vyann nan, se li menm ki fin kuit diri an. Kidonk, anyen pa pèdi, tout vyann nan avèk tout vitamin li, pa gen dlo ki rantre nan vyann nan ki fè sòs, pa gen anyen. Sa se konsa mwen te anvi manje manje sa a. Kèk tan mwen te anvi manje yon manje konsa, epi m te deside prepare li. Byen ke m pa t anvi fè tout sa, men li fèt, l ap manje, ok. Se konsa mwen te prepare, nou ka remake jan diri an bèl, li gen yon bèl koulè, mwen renmen koulè li genyen an. E m pa t menm atann li t ap gen koulè sa, men koulè a vrèman bèl. E manje a te vrèman apetisan tou, ok, vrèman gou tou. Nou ka remake ou menm ki anvi manje yon manje konsa, pa ezite fè l, li vrèman bon. Ok, sa se mwen menm ki t ap peze ti vyann mwen la, m pral pran ti diri mwen pou mwen manje, ok. Mwen manje li nan gou mwen, mwen sonje lakay mwen, epi m ap peze diri mwen pou mwen manje diri mwen, se konsa m te anvi manje. Nou ka remake vyann nan byen kuit, ok. Vyann nan byen kuit. Se fonn nan bouch. Pa bliye si ou te renmen videyo m nan, kite yon like, abone, pataje videyo a yo, ok. Anba videyo tou, anba kòmantè yo, ou ka fè yon jès sou kote kòmantè a, w ap wè yon ti siy dola, si ou vle ou ka fè yon jès.